Sa k ap fèt tout moun, mwen espere ke nou tout anfòm avèk Jezi. Jodi a mwen kontan anpil pou m retwouve nou nan yon lòt bèl videyo. Videyo mwen genyen pou nou jodi a se kote m pral montre nou kòman w kapab prepare yon krèm kawòt lakay ou, yon bon krèm kawòt lakay ou tankou pwofesyonèl. W ap gade la, jodi a Vanessa parèt avèk gan l, ok. Mwen mete gan m, gan pwofesyonèl, tout bagay pral fèt an pwofesyonèl, ok. W ap gade la, mwen pral itilize lwil kawòt pou m kapab fè krèm sa. E si toutfwa ou poko wè jan m prepare lwil kawòt sa, w ap jwenn videyo a li sou paj Facebook mwen, li sou chanèl YouTube mwen. Lwil sa m ap itilize a, li pa pase sou dife ditou. S on lwil òganik ki pa pase sou dife. Ok? Videyo a trè senp, m kwè videyo a 2 minit, li sou paj mwen an 2 sèl minit. Ok? Lòt bagay m ap bezwen ki se beurre de karité. M ap pran mezi ke mwen ap bezwen an, mwen mete l sou balans lan epi m ap bezwen 20 gram beurre de karité. Mwen menm mwen itilize kantite sa, men ou menm si toutfwa w ap fè plis, si se yon krèm ou vle fè pou vann, ou kapab vann krèm sa, si ou s on moun ki vann bay pwodui pou po, ou kapab vann li, li vrèman bon, ok. Mwen itilize 20 gram beurre de karité, mwen mete l fonn sou dife. Kounye a la lòt bagay m ap bezwen ki se jèl lalwa. Lalwa gen anpil benefis pou po, jan m toujou di nou an, videyo ap twò kout pou m ta ban nou tout detay. Jèl lalwa w ap bezwen an, se jèl lalwa ki bon pou po a. Se pa jèl ki pou pase nan cheve a. Lòt bagay m ap bezwen ankò ki se yon ti lwil gliserin. Mwen renmen lwil gliserin anpil, lwil gliserin fè po m byen timoun. Si toutfwa ou alèji ansanm avèk li, ou pa bezwen mete l, ou kapab fè l ansanm avèk lwil kawòt la epi beurre de karité a, sa sifi. Aprè mwen fin mete tout bagay ansanm, kounye a la mwen pran san m, mwen pran tan m pou m byen melanje yo. Kounye a lòt bagay m ap ajoute ki se vitamin E, ki gen anpil benefis pou po osi, menm jan nou konnen kawòt la li menm li genyen vitamin A ladan li ki bon pou po anpil anpil anpil. Nou konnen anpil moun kawòt fè po yo bèl anpil. Mwen menm m pa gen pyès pwoblèm avèk kawòt. Si toutfwa ou ta vle pou po w vin pi bèl ke jan l ye a, fè krèm sa. Aprè, ou gen pou tounen anba videyo sa pou w vin pote nouvèl ban mwen. Si tout, m konnen nan moman sa la, li fè anpil fredi. M pa konnen ki kote w ap viv, men mwen konnen li fè anpil fredi. Krèm sa li menm, l ap kenbe po w, si po w, ou s on moun po w toujou sèch, l ap ede po a a toujou rete byen bèl pou po a pa sèch. W ap gade la, aprè mwen fin byen melanje krèm mwen an, kounye a la, li bon ou kapab sèvi avè l ni nan vizaj ou, ni nan kò w. Ou kapab pase l sou pitit ou osi. Pa bliye abòne, pataje, se te zanmi w Vanessa, n ap wè ankò nan yon lòt ti videyo. Bye!